kiyès la m nan apèl la? Kiyès m pral rele la? Kot pitit mwen ka vin pran la? John! John! Johnny! Bon G-Black, sa w gen w tris konsa menm? Yo bro, ou konn tande damou? Fek jwenn yon ti fanm la menn. Yo, fanm sa tèlman ap banm pwoblèm. Cho. Te kwè e tòg ou ye di ou pa konn damou menm. Ti mesye yo la. Ah non, misye mal pou nou menm nou menm. Ti chri k ap mennen menm. Ah, ki bò sa? Ki chans ou pa ba nou baz menm, sa k pase menm? Mesye, gen yon timoun kwaze la baz. Mesye, mesye bon, m pa renmen jan m wè la, lòt ti dam nan mesye pa di nou. Ti dam sa tèlman koupe mesye bon, lòt ti dam nan premye èske pa ka nou. Sa istwa m ap rakonte la ye. E yon bagay konsa k rive m la tou wi. Ou mèt ban m pa w la, bay pa w la, si l enterese, n ap fè l pase. Si l pa enterese tou. Se yon ti dam sa m vrèman renmen l anpil mesye. Men lòt ti dam nan mesye konn ti dam sa jalou anpil mesye, jalouz anpil, jalouz anpil mesye. M wè m sot fè yon diskisyon avèl moman la m pa pale avèl menm. Ti dam nan fè yon bagay men li tris men m pa okipe sa mwen m pa menm gen konnen m gen pou mwen la. Fò pa fè sa wi menn, sa w gen w gen l nèt wi menn. Non se pa fòt mwen, manzè twò fou menn, manzè ap aji nenpòt jan mwen menm m pa renmen gen yon moun nan vi m pou l ap aji, li pa ka fè m konfyans. Konnen l renmen w tou, depi moun nan renmen w l ap sansib. Men menm si w renmen m gen de bagay fò w pa ka fè. Ah m pa avè w la non bro. Bon m di nou, nou pa wè. Kounya la a vle di damou m damou la nou menm. Ah mwen m damou yon kote misye damou yon kote men mwen m pa damou kote misye damou an mesye mwen m pa ka di mesye non. Fò bay ti mesye sa respè mesye. A vle di damou m damou menm. Bro, baz, ala van, ala van m gen vrèman konn sa m fè non menm. Men, yon ti jan m kòmanse vin pa renmen l manzè twò fou menm. Kòmanse vin pa renmen l. Ay, yon jan manzè ye la. Bon mwen se mwen se nou avèl. Sa vle di Crazy, Benji Black damou, ou menm ou damou. Sa vle di ou gon fanm epi ou jis kite l kounya la ou vini ou vini Non m pa kite li pa nan sans mwen ankò men li pa lòt ak fè pa nan sans mwen manzè twò fou men bon wè se mwen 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 pa nan sans mwen menm non. Ou wè lap rele m apèl li m pa rele l. Ay li fè m. Imajine ou gen de bagay pou ta rive men. Yo, men telefòn ou ap sone wi. Ah, e pa moun serye la, frè mwen k ap rele m. Ou pa konn sa l ap di menm. Ah, m pa vle konn sa l ap di. M a tou m fache m al lakay pa m respè m al sa. Ou konn ki pwoblèm li genyen? Ah, m pa vle konn ki pwoblèm li genyen, m pa vle konn anyen de li. E mon mesaj monte wi, gad kisa l di. Ay si w pa vle pran apèl la. Ou ka gad mesaj la. Nan moman la se pa nan tèt mwen, yon sèl moun ki la pou ekri m la, moman la li di m okipe li pap ka ekri m moman, sèl li ki la pou ekri m la li pa reponn. Sa pa bon moun non baz. Pa bon moun ki la pou ekri m la. Baby, kòman w ye? Oh, sa w gen la pou w ap kriye? Sa w gen poutèt m potko vini, sa w gen? Sa k pase menm? Donk m pati kite w la byen pwòp. Men pa kriye cheri, m pral bouyi yon ti te pou ou tande bebe. M pral retire rad sou mwen pou m bouyi yon ti te pou ou tande. Papa pitit mwen an gen la Jezi.